Voilà, donc justement, après une soirée excellente, la dixième édition de la soirée, hein, de PHMA, donc c'est vraiment un succès éclatant. Donc l'essentiel, le coup a été fait, donc tout le monde est sorti satisfait de cette soirée. Maintenant, nous avons avec nous l'organisateur, l'instigateur de la soirée, Pierre-Louis Pierre-Louis, kòman nou ye? Bon, e Gauthier, mwen fè w mèsi pou sipò la, e se yon plezi pou m sou ekran an. E m ap di mèsi pou a tout moun ki fè deplasman jodi a, se yon lòt bagay, 10 an, e nou kòmanse granmoun la, 10 an, anpil laj, hein. Nou konnen siksè pa fasil pou jere, donk nou konnen se yon sware ekstwòdinè, a ki santiman w sware sa a tèmine? Bon, nòmalman, ou konnen presyon an kòmanse depi a 5 è, donk lè w wè 11 è rive, ou santi moun yo satisfè, sa met yon souri nan lèv. Donk, ou kapab di, pou sware a, nou vrèman satisfè. Nou panse n ap travay toujou, paske gen anpil atis ki merite onore. Paske nou pa ka tann se lè yo mouri pou n ap onore yo, se pandan yo vivan. Sa vle di ke menm si nou ta mete 50 atis pa sware, pa jou, nou still ap gen atis. E ankò, se yon plezi pou anpil moun ki pa t janm konnen pitit Momo Jean Baptiste, papa li, ki fè tout moun ap fè lajan, gen moun ki gen Rolls Royce, ki gen kay, ki gen milyon, se gras a Konpa. Donk se te yon obligasyon pou nou, pou nou te kapab onore mesye sa, menm li pa viv, men pitit li ap kòmanse dosye a nan zèv li. Moman fò sware a, se kote ou resevwa jisteman yon pri e ou di ke tout tan w ap bay pri, se premye fwa yo onore w e il a fallu vrèman yon ti rezistans de ta part pou w pa t kriye. Sa k eksplike sa? E monchè, e se premye fwa, e m pa t panse a sa, sa pa konn gen yon sipriz, men sa ki enpòtan, nou toujou renmen bay plak e bay twofe. Donk nou menm, li pa t enpòtan pou nou pou nou te ka pran. Men jodi a yo fè m sipriz la, bon, m di mèsi, men kanmenm, se pi move moman. Yo pral pase yon move moman avè m. E genyen m ap retire chouchèt. Voilà, donk Kerby, e jeneralman lè PHME an fini, ou tou gen yon nouvèl dat pou la pwochèn. C'est quoi la nouvelle date? Bon, ou konnen l deja paske n ap gade, paske genyen kèlke lòt gwo pwogramasyon ke nou genyen. Men avan tou nou genyen Fadia, se youn nan moun ki te responsab e manje a. Ou konn sa k pi bèl la? Li pa kite manje pou mwen, e gen moun k ap di m, ou pi di m li double. Ou pi di m li double, donk sa se yon lòt bagay. M panse lòt ane n ap fè l le 8 janvye. E se toujou, nou konnen se toujou dezyèm semèn nan, paske twazyèm nan se Martin Luther King, nou kite l. E m ap di mèsi a tout animatè ki kite espas lan vid pou mwen. Paske jou sa a, yo kite pou mwen, kite m fè afè pa m, m di nou mèsi. Se pou yon bon koz, se pou la mizik ayisyèn ke n ap fè. Donk gen moun wi ki pale depi lontan, pa egzanp, Daniel Thermidor. Yon moun tankou King Kino, yon moun tankou ki sot an Almay pou vin reprezante konpa nou an, yon moun ki sot La Dominik, yon Afrikèn. Donk, sa yo se bagay ki vrèman enpòtan. Donk, tankou misye, li soti jis Jèmani, misye pran 24 èdtan vòl pou l ka vini. Se ta respekte paske l renmen konpa. Donk, mwen menm, m fyè de ou, m fyè de ou menm ki fè anpil pwomosyon pou lòt televizyon yo. Donk, m di nou mèsi. Kenny, afè pa nou toutan. Donk, mèsi a randevou a 8 janvye. E m pa ka bliye lòt ekip mwen an, Patrick, ki travay darachpye, lè Fadia, e moun sa yo, se yo pa dòmi pou yo travay, e donk m panse ke m gon bon staff. Se mwen ki gen pi bon staff nan mond. Pi bon staff nan mond nan paske yo travay di, e mèsi ankò Gogo, e m konnen w travay trè di pou sa, e se, m toujou di moun yo sa, sipòte yo. Sipòte yo, paske w ap fè travay kolosal nan peyi a. Mèsi. Voilà, mèsi Kerby. Et le 8 janvier 2027, ce sera la 11e édition de la soirée PHMA qui mettait en valeur les artistes là en général. Why? Say something. Of course, I've been listening to you. We had such an amazing night here at the PMHA here, the 10th year. I've been here since the very first year. Can you believe it? I was a model. I was a trophy model at one point, and I did the fashion show. Okay. So I'm happy to be here hosting and doing interviews. I did some interviews backstage. I'm just having an amazing time tonight. You'll be there for the next. Absolutely. We'll be looking forward to seeing everyone as well for the next one. Thank you so much. Thank you. Good day. Yes. She was my co-host tonight. Yes. English and your Creole. We give you multilingual. English, I try. Yes. I want to say, everyone, you are my teacher. Yes. English teacher. Yes. Voilà, mèsi anpil, Kenny TV. Donk, nou te fè yon bout job. Thank you, Rolanda Goudet. Mèsi, e Whoopi. Donk, à l'année prochaine. Au revoir.